Can you see by the dawn's early light what so Bonjou, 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 bonjou. Bonjou, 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 bonjou. Bonswa, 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 bonjou, bonjou tout zanmi pa nou yo. Mwen kwè depi w tande vwa sa, w konn se madam mwen k ap rantre lakay ou avèk rafrechi memwa. Rete chita la avèk nou paske semèn sa se semèn Etazini. Nou antre konsa lakay la avèk rafrechi memwa jodi a. Nou swete w konprann sa. Ban nou yon ti tan silvouplè. Bonjou, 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 bonjou. Bonswa tout zanmi, bonswa ankò. Se Madam Dougé k ap rantre lakay ou avèk rafrechi memwa. Nou salye tout moun pa nou yo ki konnen chak lè lè a rive fòk nou vin fon ti pale. Ebyen, nou vin lakay la jodi a pou nou vin di tout moun ki se sitwayen ameriken yo bòn fèt. Epi nou swete ke yo trè fyè de tèt yo. E tout lòt moun tou ki pa konnen istwa Dèzetazini, nou mande yo, pandan yo nan peyi a, se pou yo chèche konnen istwa peyi a. Lè w fin sitwayen ameriken, ou dwe konnen fòk w al vote, paske si w bezwen chanje, fòk ou vote. Premye bagay ou ka fè avèk citizenship ou, se vote, epi fè sèvis volontè nan sistèm lan, chèche konnen istwa peyi a, gade anpil lòt aktivis ki te genyen, kisa yo te konn fè, ou menm lè w vin la, pou pa chita san w pa regle anyen. Paske lè w vin la, se vre anpil moun di ou chanje nasyonalite, ou pa ayisyen ankò, se pa vre paske paspò yo ba ou a li ekri dorijin ayisyen. E se si nou ka di sa, gade lòtrejou la yo t ap depòte, yo depòte yon konpatriyòt ki se ki pa leve Ayiti. Li di l pa pale kreyòl, se Ozetazini l grandi. Malgre sa, yo chache kote papa l avèk manman l te moun, yo voye l tounen lakay li. Pou rezon sa, nou kòmanse mande politisyen nou yo pou yo kòmanse entegre tout pitit peyi a ki deyò, kèlkeswa kote yo ye, kèlkeswa nasyonalite yo pran, pou yo entegre yo nan sistèm chanjman ki pral fèt nan peyi Dayiti a, silvouplè. Jodi a nou salye tout zanmi e nou di tout moun ki t ap tande nou semèn dènyè mèsi anpil, abòne nou yo mèsi anpil, moun ki voye mesaj pou nou apre cho a mèsi anpil, moun ki te renmen politik dan di a mèsi anpil anpil paske m jwenn anpil zanmi ki di m nou te renmen politik dan di an, ebyen gen lòt moun ki te renmen fèt papa a, m jwenn anpil zanmi. Nou gen anpil zanmi nou pèdi men nou retwouve yon bann lòt. Sa vle di ke tank n ap pèdi moun poutèt Labib, se tank n ap jwenn lòt moun ki renmen nou e n ap kontinye travay jan nou dwe travay. Tou sa ou wè k ale yo, yo pa t pou nou. Tou sa k avè nou yo, y ap ret avèk nou. Yo ka pa tonbe dakò avèk nou nan anpil sijè, men konsa tou gen lòt kote yo ka chwazi mache avèk nou. Pou rezon sa a nou di tout moun mèsi. Waw m pa konn kijan pou m esplike jan m kontan apre fèt papa pou kantite papa ki voye bèl swè pou mwen, ki voye bèl bonjou pou mwen, se pa de kè, se pa de love, yo menm mande m se sou Facebook pou m al ranmase follower, pou m al ranmase moun sou Facebook. Nou mande m sa, m konprann sa, men mwen menm ki pa al fè live sou Facebook la, m gon rezon byen detèmine, petèt m pa di nou, oubyen m poko di nou. Kou lè lè a rive pou m di nou li, m ap di nou li. Nou pa bezwen pè, sa n ap fè mete la, n ap fè l met la pou timoun k ap vini, pou yo jwenn te gon lòt moun ki t ap di yon lòt bagay. Semèn dènyè nou te pale de apresyasyon, apresyasyon pa m lan, gen moun ki te rejwenn mwen, gen moun ki pa kontan, men, paske gen bagay yo pa vle tande. Sa yo pa vle tande a e li m ap di sèt fwa si. M di sèt fwa si, paske m toujou renmen di 7 fwa 6 42. Lè m di 7 fwa 6 42, lwa de my heart, m renmen di sa a. Ebyen, sa w pa vle tande a, e li m pral di ankò jodi a. Nou pral kontinye pale d'apresyasyon, paske m gen zanmi ki voye pou mwen kèk bato ke m te bliye. Gen yon zanmi ki voye Kayzè, m pa t konn Kayzè ditou, Manman m te konn pale m de Kayzè, se te yon gwo bato ki te konn ap ramase tout bagay sou waf la. Toutan vant li pa fin plen, li p ap kite waf la. Gon lòt zanmi ki voye Atemiz ban mwen, m te bliye Atemiz. Atemiz te renmen fè kanntè. Depi w tande yo pran Atemiz, yon ti kadè w tande Atemiz pa vini, kote li al ranmase moun yo, l al lage yo Florida. M pa konn ki kote Atemiz te pase, si e kenbe yo tou kenbe l kote l t ale a, men l te renmen fè kanntè. Yon ti moman yo vire l, y al avèk li. Gen yon zanmi ki mande m, tanpri souple pou m pale de yon batiman ke m pa t vle pale de li ditou, ki se Neptune. M ap vini avè l talè konsa. Men nou te gen yon lòt ki voye Twa Rivyè. Twa Rivyè te konn fè lakòt, li te gwo tou, li te plat. Men lè w tande l pase, l pa kite anyen nan Grandans pou l al vide sou waf Pòtoprens. Sa vle di depi Twa Rivyè fin ale, li ranmase tou sa k te gen lan Grandans, li pote yo Pòtoprens. Men si grenadin nou yo, kowosòl nou yo, papay nou yo, tout moun Pòtoprens al byen manje sou tèt nou, paske depi batiman pa sot Jeremi, moun Pòtoprens yo nan grangou. Moun ki di sa yo rele l Madam Douje, paske Grandans se kote, se poumon vè de peyi Dayiti, se lakay nou ki bay plis manje, menm si w tande tout lòt peyi ap bay manje, tout lòt depatman ap bay manje, Grandans pa t gen parèy. Si w ta wè yon moun Grandans vin grangou jodi a, gon bagay nou pa jwenn nan syans politik la. Moun ki etidye syans yo, gon bagay yo pa fè. Paske otrefwa, nan lè pa m nan m te konnen an, Grandans pa t janm gen grangou ladan l. Ebyen, si jodi a gon grangou, mesye syans politik yo, fè m wè nou pou n di m egzakteman ki sa k pase ki fè Grandans tonbe nan grangou jodi a. Talè konsa nou pral vini avèk detay sou Neptune, sa n pa t vle di a, nou pral di l, epi rete la, n ap tounen vin jwenn ou pou nou ka esplike w ki souvni nou te genyen de Neptune. Rete la, n ap tounen. Nou chanje ritm, nou chanje ritm. Rete la avèk nou, talè nou pral fè yon ti pale avè w tou piti pou n ale. Avan nou pale avè w apremidi a oubyen maten an kote w ye a, nou pral mande w pou chèche yon mo pou nou. Mo sa rele sipèstisyon. Ale nan telefòn ki nan men w lan, tape la définition du mot superstition, silvouplè. Chache etimolojik mo a. Chache sinonim mo a. Epi chache sitasyon ki akonpaye mo sa a. La superstition, silvouplè. Mèsi bokou. Nou konnen se konsa nou toujou fè yon ti pale, nou mande w pou chèche mo sa pou nou ki se sipèstisyon, chèche etimolojik mo a, chèche sinonim mo a, chèche kèk sitasyon ki mache avèk li, epi wa di nou kisa w jwenn, paske nou menm n ap chèche yon kote, nou vle ou menm tou, ou fè telefòn ki nan men w lan oubyen konpitè ki nan men w lan travay. Paske kote nou prale la, se yon bagay nou pral esplike w. Avan nou esplike w li, nou vle di l jan n tande l la. Yo pale nou de yon lòt batiman ki te rele Konkòd. Konkòd te konn vin Grandans tou. Li te sou waf la tou. Epi nou pa konn kisa k pase Konkòd. Kote yo pase? Gon lòt ki te rele Alden. Alden vini, yo te gwo. Yo vini, yo pa rete, nou pa konn kisa k pase yo. Gen yon ti piti ki te rele Marimat. Marimat se te yon ti fi. Bon, li te konn vini tou, Marimat te konn vini, y ale, nou pa konn ki kote yo pase. Sa vle di ke tout moun sa yo ki t ap monte bato ansanm avèk nou, jodi a gen anpil ladan yo ki se papa, ki se manman, lavi yo pa t fasil. Gon lòt ki te rele, swa Grandans tou. Grandans tou a se yon piti, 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 men l tèlman kouri, ou mèt vwayaje avè l, se tankou avyon li ye, ou mèt abiye w byen pwòp pou monte ladan l. Men m te vin pè li, poukisa? Paske gon fwa moun lakay mwen di m konsa, Ou wè ti batiman sa w renmen pou te ka plede kouri tout boulin sa? Nenpòt lè l frape avèk yon ti bagay l ap ouvè kat bò. A e bwa l ye. Men l te vrèman bèl, li te vrèman pwòp. Chak moun chita nan chèz pa yo, se kòmsi ou te nan yon avyon. Sa vle di ke sa n ap esplike w la yo, se lavi lòt moun ki te pase deja nan Grandans, nan lanmè sa a, lè w rive Patlay, lè w rive Pwennbèk, papa pitit avèk manman pitit se te mare ren. Gon lanmè ki te santi di anpil, m pa konn sou ki zòn li ye, si se sou zòn Miragwàn, li mov li menm. Lè w tande w rive la, vle pa vle, menm si w te gen tèt, tèt ou pa ka pa gwo. Jodi a la a, ou ta sipoze pran timoun lakay ou yo pou w ap rakonte yo kijan lavi w te ye. Ou menm ki t ap pase mizè sa yo, fòk ou rakonte timoun lakay ou kòman pitit ou, kouman lavi w te ye, lè yo menm yo soti Lasòbòn, pou yo pa vin devalorize w ou menm ki te soti nan zòn sila. Pou nou brèf, nou pral pale de Neptune ki kite dlo nan je majorite Ayisyen nan Grandans sitou. Mwen menm sitou k pa t vle pale de Neptune, se paske gen anpil bagay li kite pou mwen kòm movè souvni. Neptune se te yon bato mèt li oubyen mètrès li te lavil la. Tout moun konnen Neptune se te moun Maglwa yo, se te Madan Louki, Louki Maglwa, se moun sa yo ki te pwopriyetè Neptune, ki te vin pwopriyetè Neptune. Lè Neptune pral koule, m te gen yon avètisman kote ke moun lakay mwen ta pral vwayaje, pa rapò a sonj ke m fè, yo pa ale. Men jou Neptune ta pral koule a, m te ale nan lari. Lè m rive nan lari an, m tèlman akable, menm kanpe, m pa t ka kanpe jou l pral koule a, jou nouvèl la pral vini an. M pa ka kanpe, tèlman moun ki te pral mouri yo te gentan frape m mwen menm, m pa t ka kanpe. Avan l pati nan aprèmidi, m gen yon kouzin mwen ki te parèt dlo nan je l ap kriye vin kote m. Lè m mande pitit sè m sa w genyen? Kisa w genyen? Li di madanm lan ki voye yon gode dlo nan figi tout moun, voye dlo sou moun, bat moun paske li pa vle moun monte bato a. Men mwen menm m te gentan mete chay mwen yo, se manje m ta pral achte, kounye a menm rete deyò li pa vle pèsonn moun monte. M di l men non, ou pa bezwen kriye. Si tout fwa l pa vle w monte bato a, gen dwa gen yon rezon k fè l pa vle w monte l. Sitou yè swa m fè yon bann vye rèv. Tout semèn nan se vye rèv sèlman m ap fè. Poukisa ou pa ale nan machin pito w al tann batiman an Pòtoprens? Sa se movè souvni pa Madam Douje. M di l m ap ba w 35 dola, paske tikè machin nan te 35 dola, m ap ba w 35 dola, ale fè tikè nan yon kamyon, al tann batiman an Pòtoprens. Lè w rive w ap jwenn chay la yo, w ap gentan rive. Li di m non, se grenadin, se papay, yo pral monte sou yo, y ap kraze yo, l ap pèdi kòb la. Ebyen, m pa t gen chwa, m te oblije kite l ale. Vwala kouzin sa a, se te kouzin pa m, ke m ka di m te pi alèz avè l nan fanmi an. Ebyen, li pèdi nan bato sa a. M gen anpil zanmi jodi a la ki rete dlo nan je, ki pèdi moun, ki pèdi fanmi, ki pèdi manman, ki pèdi papa, ki pèdi lajan. Lajan Grandans yo pèdi anndan Neptune. Lajan pèdi anndan Neptune. Kòb pèdi, moun mouri, moun pèdi, moun mouri lan Neptune. Poukisa m te oblije di tout pawòl sa yo pou m te ka voye al chache sipèstisyon? Se pou m ka repete sa m te tande a. Si m pa di l, e kòmsi m ap fè yon ipokrizi avè nou ki pa bon. M pa t vle pale de sa, men m oblije. Paske lè bato a koule, pa gen lòt bagay yo di, yo di se dyab ki pran batiman an. Sa e premye vèsyon an. Se dyab ki pran l paske mètrès li, se te dyab yo bay moun yo. E poutèt sa m voye al chache sipèstisyon an wi. Paske lè moun nan ap di sa l ap di a, li pa menm konn sa l di, li sèlman jistifye yon bagay ke l pa konnen. Jiska mentnan mwen menm, lan 3 vèsyon yo bay yo, premye vèsyon an, yo di se dyab ki pran l, non an se mèt de la mer, se dyab lan mitan lanmè ki pran l. Dezyèm vèsyon an, gen travayè ladan l ki di li te gen yon gwo twou anba l, se dlo k rantre ladan l, nan twou a, yo te konn simante l chak lè yo prale. M pa konnen si m manti, m manti apre yon travayè ki te anba l ki di ke chak lè yo prale, yo toujou gen yon 2 sak siman y ap vide nan twou a ki te anba l la, l te koule. Twazyèm vèsyon an, gen moun ki di se paske l te sichaje. M pral mande w menm pou fè sèvo w travay nan fason pa w, lè w tande yon moun ap esplike yon fè, pou w pa rete konsa pou di wi, se vre, se tèl bagay done ou donk tèl lòt. Jis pandan m ap pale avè w la, m voye al chache mo sipèstisyon an. Se paske nou konnen sipèstisyon an tèlman grav nan mitan lòm, nan mitan Ayisyen sitou, nan mitan pèp pa nou an sitou. E sa k fè m voye al chache mo a. Li danjre tou. Depi yon moun sipèstisye, li danjre. Gen anpil bagay ou p ap ka fè ak moun sa a. Ebyen, nan tout vèsyon sa yo, m ap mande w ou menm pou w chèche wè kiyès ladan yo ou te ka aksepte. Mwen menm m pa t vle fè kondanasyon avèk youn ladan yo menm, paske m pa wè ni youn ni lòt. Men m plis kwè ke se te epòk anbago, peyi a te an kriz, sichaj la ka koule batiman an. Youn. Dezyèm lan, si l te gen twou a anba l vre, kou a, twou k te anba l la ka koule batiman an. Men m pa t wè Men m te wè sichaj la. M te wè dènye chaje l chaje a, lè l prale. Okontrè, m te fè foto, mwen ak moun lakay mwen yo, m pèdi foto sa yo, m pa konn kote yo ye. Men m te fè dènye pòz foto kote l ap kite lanmè a, depi sou waf la, dèyè l te gentan plonje san ke l potko deplase. Poukisa m fè tout istwa sa? Nou gen anpil move souvni de Neptune. Nou kondane tout moun ki te aksepte konnen l te gen twou anba l yo, ki pa t janm deklare sa, ki pa t janm di sa, epi ki kite n al pèdi tout moun sa yo. Nou kondane moun ki te aksepte, ki te wè sa, ki t ap mete siman, si se te vrè. Batiman an k two chaje a tou, yo pa t vle l pote tout moun sa. Men Ayisyen te tèlman endisipline, pa t gen lòt sou waf la, se sèl li ki te genyen. Enben, tout moun t ap pote boure, paske peyi a te an kriz, anbago, moun pa konn kilè w ap ka vwayaje ankò, tout moun t ap pwofite pou yo t al vwayaje, pou yo te ka gen yon bagay lakay yo kèlkonk. 16 ou 17 fevriye 93, se te yon katastwòf pou moun Jeremi. Lajan tèlman pèdi nan Grandans, m pa kwè sa ap janm repare. Gen anpil moun ki sòti, menm yo menm, yo pa konn kijan yo sòti. Gen moun ki sòti sou fèy planch, gen ki sòti sou sak chabon, gen ki sòti sou galon, gen moun ki pa konn naje ditou k sòti, gen moun ki te fin sòti, yo retounen al nan sa k rele twouvay, yo mouri, batiman sa a koule, moun al ateri lan tout peyi a, pa gen moun ki konn kote rès moun yo rive. Jis pandan m ap pale avè w la, pa gon montan efektif yo ka di pou kantite moun ki mouri lan Neptune. M pa kwè gen moun ki ka di sa. Timoun, ti bebe, granmoun, moun misyonè ki t al, ki ta pral nan maryaj, ki ta pral marye, moun ki t al nan yon ekip fanmi ki pwotestan ki te sòti, tout moun mouri, tout moun bwè dlo, sa k te sove yo sove, sa k mouri yo mouri. Jis pandan n ap pale avè w la la, gen timoun ki rete san papa yo, gen ki rete san manman yo, gen moun ki pèdi sè yo, gen moun ki pèdi kouzen yo, kouzin yo, fanmi yo. Mwen menm m pa konn konbyen moun bò lakay mwen k mouri. M pa konn konbyen moun nou pèdi. Nou pèdi anpil bon moun, nou pèdi anpil move moun tou. Paske te gen anpil move moun. Yo menm di gen moun se yo k responsab batiman an koule paske fòk yo t al mouri. Sa yo fè pati sipèstisyon. Mwen menm Madam Douje, lè m pale konsa m vle w konprann. Lè yon moun di yon bagay, pa kouri fete avè l pou di wi sa l di a se vre. Paske ou wè sa k rele metye jounalis lan, li ka defòme yon istwa ki te yon istwa pozitif pou l fè l vin negatif nan tèt ou. Si l gen yon pwoblèm avèk istwa a, li ka defòme l, li mete l nan tèt ou jan l vle a. Aprann sa. Si tout fwa, Madam Douje ap di yon bagay, ou pa renmen tande sa l di a, fè sèvo w travay pou fè lojik avèk rezonman pa w pou di non, sa Madam Douje di a, m resi pa dakò avè l. Fò w gen kouraj pou di sa. Kèlkeswa jounalis k ap pale nan tèt ou a, depi w santi sa l ap di a pa ale nan sans pa w, konsyans ou pa alèz ladan, degaje sa w anvi di a, menm si w pa t al Lasòbòn. Paske li la pou l fè w tande sa l vle w tande. Se menm jan avèk politisyen nou yo, sa k nan tèt yo a, se li y ap lage ba ou. Men ou menm, fò w fè lespri w travay pou di, men non, misye p ap travay nan avantaj mwen, apa l di sa a pa bon, apa l di pa t gen anyen ki te di, apa l di pa gen anyen ki te fèt. Men sa a fèt, si sa a fèt, sa a fèt. Ou menm fò w gen kouraj pou di sa. Si w pa aprann apresye, ou p ap janm satisfè. N ap pwofite egzòte kèk moun. Lè yon moun te fè w byen, ou pa janm di sa, ebyen, si gen yon lòt moun ki pa t satisfè pandan l te sou tè a, li pral chita l ap pale moun sa a mal pandan tout lavi l, ou menm li te fè w byen, si w pa di non, moun sa a pa t move moun, li te fè m yon byen tèl epòk, pa gen moun k ap janm konn sa. Se pou n aprann onore moun ki fè nou byen. Se pa lè moun nan tere manman w avèk papa w pou ou ke l fè w byen. Semèn pase m t ap pale de Edi. M t ap pale de Edi René. M pale de tout chofè ki te sou wout la yo. Men se yon dwa m genyen pou m di sa. Ou menm, si w fè echèk avè yo, m pa ka anpeche w pale de echèk ou. Men mwen menm, si m fè reyisit pa m avè yo, se pou kite m eksprime m. O, pandan n ap di sa, n gen yon lòt kamyon nou te bliye, ki rele Sen Nikola. Te gen Sen Nikola, e te machin mowon tou. E gon lòt ankò ki te Lamèsi. Lamèsi, se te pou Gi. M pa sonje siyati Gi. Men se te pou Gi m te fè aksidan nan youn ladan yo. Li te de. Te gen yon lòt ankò ki te rele, mèt li te rele Letòn, m pa sonje egzakteman non kamyon l lan, men m sonje vizaj misye, yon pèsonaj respektye tou, ki rele Letòn. Bon m wè kiyès m sonje ankò la? Bon m wè te gen youn ki rele Sen Lwi. Sen Lwi tou se te yon kamyon ki te konn ap bay levye anpil, men m kwè Sen Lwi se te kamyon Chanbelan oubyen Mowo, m pa konnen. M pa vle bay manti, paske gen anpil nan kamyon sa yo ki te lavil la, men yo te konn vin chaje lavil la, paske se la pou yo te chaje, men yo pa t kamyon anndan vil la. Lòt bagay m te bliye di nou, m sonje jodi a, pandan m sonje a, machin nou t ap pale a, li te rele Secours de l'Éternel. De Michel ki te youn devan, youn dèyè sou gran ri a, youn te rele Secours de l'Éternel, lòt la rele L'Ange de l'Éternel, toulede rele Michel, m sonje moun sa yo. Menm si ou ta di nou, nou pa konn vil la ase pou n pale de li, ebyen ou menm ki konn vil la, pran mikwo, al pale de sa w konnen. Paske mwen menm m ap pale de sa m viv pandan ti bout tan m te fè ladan l lan. Ou menm, si w se moun vil la tou, vin esplike lòt moun yo kisa w konnen. Lòt bagay, m pase dèzane lavil la avèk tout moun ki te lavil la yo. Nou gen yon prejije, si moun nan pa fèt lavil, li pa timoun vil la. Sa vle di ke kote m soti, m soti la a Kafou Prens, ant Kafou Sanon ak Kafou Prens, ki sou komin de Jeremi. Ou di m pa moun Jeremi. Pandansetan, tout moun ki soti Doko yo, yo sot Jeremi tou. Moun ki soti Boudon yo, sot Jeremi tou. Sa k sot Fon Kochon yo, yo sot Jeremi tou. Ki sa k soti tout lòt kote yo soti yo, Moulin yo, moun Moulin yo, yo sot Jeremi tou, epi ou di konsa, nou pa moun Jeremi. Sa vle di ke ou pa konn sa w ap di. Oke? Mwen menm, nan rafrechi memwa, n ap fè w sonje kòman lè pou te desann Katich, gen de kote chofè a, se atè l fè tout moun. Gen de kote lè kamyon an, gen de balan kamyon sa fè, ou ka bese pou pran wòch, tèlman l bese ba, ou konnen l chavire. Si w pa fè kè sou wout sa anvan l te jan l te ye a la, anvan l jan l ye a la, konnen w se yon moun ki ne pou te gen yon misyon pou te vin ranpli tankou m. E n ap di sa jodi an la, moun ki fè wout la, m pa byen konn kiyès li ye ki mete wout la jan l ye jodi a la, se la continuité de l'État, nou bat bravo. Nou pa bezwen konn kiyès. Paske anba kan machin yo te konn ap tonbe. Lè pou soti Kanperen pou rive Jeremi, waw! Gen de fwa, chofè sa yo ki te konn desann machin nan, yo fè nou desann pou n mache a pye nan labou a, nan fènwa, yo menm pou yo pran risk pou yo desann ak kamyon an pou kont yo. Moun sa yo, lè nou wè yo, fò nou respekte yo, fò n apresye yo, fò n onore yo. Defwa m konn tande machann k ap derespekte yo, di yo tout kalite pawòl. Poutan, lavi tout 63 moun ki nan kamyon an sou kolo yon grenn chofè. Si ta gon meday, fò n ta ba yo l. Si ta gon apresyasyon, fò n ta ba yo l. Èske n konprann sa m vle di a? Sa vle di ke mwen menm m ap fè apresyasyon pou sa m te wè, pou sa m te temwen. Gen de fwa lè kamyon an an pàn, chofè a tèt li cho, l pa konn kisa pou l fè. E pa fòt li, e pa sa l te vle. Ebyen, anpil ladan yo konn pa gen tan pou yo dòmi. Yo ale maten pou yo tounen aprè midi, lè epòk desanm, kounye a lè w tande sa, kamyon tonbe, lè kamyon tonbe yo di w dyab ki pran l. Dyab ki pran l, e se sesi, se sela. Poutan, pi gwo dyab la se te dòmi l te ye, chofè a pa dòmi ase pandan l ap kondwi, epi kamyon an ka pati. Li ka ale nenpòt lè, paske wout la pa t anpil, wout la pa gwo, li pa t laj sifi, epi moun yo fatige. E poutèt sa m voye al chache sipèstisyon pou kontwole lespri pa w lè moun ap di sotiz pou pa repete menm bagay avèk li. Se pou met lan tèt ou, lè yon machin fè aksidan, chofè a gen dwa te fatige, dòmi gen dwa pran l, li gen dwa fè yon erè, ba direksyon l gen dwa lage, li gen dwa pèdi fren, tout bagay posib! An nou pa mete sa yo sou kont movèzespri, denmon, blablabla. Oke, jodi a mwen menm ankò, m retounen pou m di tout chofè sa yo ki te sou wout sa a, e moun sa a, oubyen ekip moun sa yo ki te ede nou fè wout sa a jodi a, pou n ap fè gaz kole ladan l lan, e pa konsa lavi lòt moun te pase ladan. Nan optik sa, n ap mande tout paran ayisyen, lè n ap tande yon bagay, nou pa bezwen kouri ap fè tole. M pa di nou pa tande tout jounalis nou vle, men gen yon seri de jounalis nou ap tande yo, sa tèlman fò negatif, ou pa gen kapasite pou rezone ou menm, paske se moun nan ou tande. Poutan moun nan li menm, li gen yon lòt jounalis negatif parèy li l ap repete, tout tan jounalis sa pa pale, li menm tou li p ap fè yon emisyon. L ap repete yon lòt moun, l ap kopye yon lòt moun ou menm pou l vin enkane yon bagay negatif nan tèt ou. M aprann nou, se pou nou fè analiz pa nou, pou nou di men, si m gen pitit mwen lakay mwen, edikasyon pitit mwen e sou kont mwen l dwe ye. M pa ka kite l sou kont yon gouvènman. Si m fè pitit fi m, se mwen ki dwe fè edikasyon seksyèl li. Si te gen moun vrèman nan peyi Dayiti ki te konnen, ki te vle pataje konesans, se pou nou ta jwenn de twa medsen ki vin fè biyoloji pou nou, ki vin fè fizyoloji pou nou, anatomi pou yo vin esplike nou gon seri de defòmasyon chak moun genyen, kote yo sòti. Men nou pa ta chita ap voye monte. pale bagay nou pa bezwen, bagay la yo gen fon, yo gen sans, men tèlman moun k ap pale l la mal pale l, defwa l fè w dekouraje tande yon radyo. Poutan, moun yo byen konnen, anpil ladan yo byen konnen, nan nesans chak moun, gen lè òmòn yo pi maskilen, gen de lè li pi feminen. Yo konn sa. Yo konn sa k rele èmafodit. Yo konn yon bann bagay, men malgre sa, piske yo pa renmen X, yo pa renmen Y, yo defòme tout bagay ki te genyen pou yo fè afè pa yo. Ebyen, dezòmè, mwen menm mwen mande yo, lè w lakay ou avèk pitit ou, se ou k pran responsablite pou fè pitit ou, se pou deside pou bay pitit ou edikasyon pa w. Se pa kou l dezan pou voye l bay al krabinen tèt li, al krake tèt li pou ou non. Paske anpil lwa nou tande k ap pase yo, nou konn kote yo soti, kiyès ki ekri yo? E moun ki pibliye l la k ekri l oubyen l te ekri deja, moun nan sèlman jwenn li yon kote l pibliye l? Nou konn kote tèt lwa a soti? Gen moun ki janm fè rechèch? Èske gen moun ki fè yon ti retwo sou istwa peyi Dayiti avèk Élie Lescot, avèk Geffrard, avèk Louis Borno? Gen moun ki fè yon ti retrè pou n al gade pakèt kontra, pakèt bagay ki te siyen yo, si se sou yo nou toujou ye? Èske gen yon remaniman ki fèt? Èske nou remanye sa k te la depi lontan yo, ki fè nou tèlman chita n ap repete, n ap repete, n ap repete, n ap pale anpil, pandansetan gen bagay ki pou fèt, se sou papye yo ye, se chanje pou n chanje yo, nou pa vle al nan papye a menm, nou sèlman rete dèyè yon mikwo pou n ap pale anpil, pou n ap pale anpil. Mwen menm jodi a m pral di ou, fè tout sa w kapab pou w apresye sa w jwenn, apresye sa w wè. Jodi a m pral fè yon lòt apresyasyon ankò pou menm ekip sa yo ki t ap fè sa y ap fè la. M aprann ke Jeremi aktyèlman gen plizyè ti debouche ki fèt, soti nimewo 2 ou ka tonbe Bòd, soti bò EDH la ou ka monte bò lopital la ou pa bezwen desann lavil, soti bò Gragra Mora se 7 minit li ye kounye a, malgre sa m tande gen moun k ap plenyen o li pa byen fèt. Ayisyen! Ayisyen! Li pa byen fèt men menm aktyèlman la, m fèt sou Duvalier. Duvalier te fè pran pouvwa l la an 57, oubyen 2 zan aprè, m fèt. Depi m timoun m leve m jwenn wout sa konsa. M jwenn li konsa lè m te soti, lè m pou n soti Kafou Prens pou n al lavil la, nou gen 3 rad pou nou pote. Nou pote yon rad ki sot nan tè wouj pase lakay mwen gen yon tè ki wouj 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 wouj. Lè l fin sal pye w lè w rive lan plenn nimewo 2, fò w chanje rad ou paske lawouze gentan bat ou pye w tèlman sal ak tè wouj la, lè w rive lan tè blanch lan, ou depaman ak tè a. Ou oblije savonnen pye w pou mete lòt rad sou w pou w ka pran plenn nimewo 2. Ou tèlman sal lè machin ap moute ap ba w pousyè, lè w rive nan pòtal bò lan Lendi ankò, bò kot kay Ti As la te gen yon tiyo la, fò w al lave figi w ankò pou w remete w pwòp pou w ka rantre lavil la. Ayisyen please! Si gon gouvènman jodi a ki moute anwo sa, ki retire pousyè k te nan zòn sa, pou yo mete asfat sou wout sa, soti lan Gragra Mora rive jis nan tèt Kafou Katon, mwen menm, m bat bravo! Sa k fè m bat bravo? Paske m ap fè sa k rele apresyasyon. Si chak moun ki te vini kòm prezidan oubyen sa l ye a nan peyi a, yo te fè yon ti bagay kèlkonk, enben, lè konsa w konn jis ki kote nou t ap ye? Nou t ap byen lwen. Men malerezman, nou gen yon politik k ap detwi sèlman. Politik pa nou an, se detwi san n pa rekonstwi. Ke nou kontan, ke nou fache, m ap kontinye pale jiskaske m pa kapab ankò. M pa bezwen konn prezidan an, ke sa k te pase ak sa k pa t pase, tout lòt ki te pase deja yo, kèlkeswa sa yo fè, m di tout mèsi. Tout moun ki kontribye nan fè yon bagay pou peyi Dayiti, m di l mèsi. Tout moun ki met ansanm pou yo kraze sa k te nan peyi a, m fache avè yo. M fache avè yo, paske tout sa k kraze yo depi 86, n ap kraze, bagay yo pa janm tounen, pa gen anyen k refèt ankò, e se bak n ap fè, epi nou still ap plenyen, n ap kriye, n ap pale anpil, paske nou pa t janm te konn apresye sa nou te genyen. Jodi a n ap rele pou dola ki vin 115 goud, nou poko wè. Nou gen pou nou wè toujou. N ap wè anpil lòt bagay toujou paske nou pa gen sa k rele l'art d'apprécier. pwomèt nou pou m te esplike nou ti istwa ki te pase nan Sen Jan Batis, Katich. Jodi a la, m ap fè yon ti souri paske nou konnen si m pa fè sa, m p ap ka kontinye pale e bagay yo tèlman ap fè m mal Ayiti aktyèlman. Fò m jere sa yo pou m ka kontinye pale avèk tout zanmi pa m yo. M pa vle. Zanmi yo pa vle tande lè m ap kriye, yo pa vle tande lè m tris. M konnen kòman sa frape nou. Ebyen, kounye a m ap oblije simonte tristès mwen avèk tout sa k ap pase yo pou m ka esplike nou istwa sa a jodi a. Sen Jan Batis te soti Pòtoprens, chak kote l rive l an pàn. Chak kote Sen Jan Batis rive l an pàn. Nou, Renèl pa konn kisa pou l fè. Tout travayè pa konn kisa pou yo fè. Yo di yo pa ka konprann pou kantite travay yo fè nan kamyon an, pou kamyon an pa vle rive Jeremi. Nou kite depi 8 è di maten, li te 3 zè, vè 2 zè, nou ta sipoze gentan rive Jeremi, nou stil Katich. Vwala gen yon moun ki di konsa, Ebyen, al gade nan machin nan si nou pa wè kèk moun ki pote zannimo, petèt se dwe kèk chat oubyen kèk chen ki nan machin nan ki fè machin nan pa vle mache. E pou sa m vwayaje chèche mo sipèstisyon an wi. E pa san rezon. Epi, twouve mwen menm ki te chita kote yon madanm ki pote yon chat, premye moun ki ouvè bouch ki di, e pwotestan m te ye lè a wi, premye moun ki di, gon madanm la wi ki gon chat, se te mwen menm. Ebyen, lè m montre chat la, yo pran chat la, travayè kamyon an pran chat la, yo jete chat madanm nan. Yo jete chat madanm nan epi tout madichon yo kiyès ki pran? E pa yo di y ap ban m madichon yo, yo ban m tout madichon yo, e mwen ki pran madichon yo, paske mwen menm ki montre madanm nan te gen yon chat nan yon bwat anba chèz li a. Poutan si se te kounye a, m pa t ap fè yo jete chat la, men legliz te aprann mwen gen yon sipèstisyon ki ekstraòdinè, paske depi w wè moun nan soti nan yon relijyon l al nan yon lòt relijyon, lòt relijyon an ap refòmate sèvo w menm jan an. Yo di se chat la ki fè machin nan ap plede an pàn, yo jete chat madanm nan. Madanm nan fè kòlè, mwen ri. Madanm nan ap fè kòlè, m ap ri. M leve de pye m met sou yon tèt ban pou m ap ri, tèlman madanm nan ap kriye pou chat la yo jete. Epi ou konn sa k pase? Sipèstisyon an grav anpil lakay nou. Fini yo fin jete chat madanm nan, machin nan pa janm an pàn ankò. Jiskaske l rive lavil la, machin nan pa janm kanpe. Twouve madanm nan ta pral Mafran, m santi sa vin tèlman fè m mal, m oblije di l konsa ke, èske w konnen yo jete chat la kounye a w rive Jeremi, ou te ka dòmi nan bwa, ou pa t ap rive. Kounye a la, sa m ka ede w fè? Li di m, ou menm, yon selera tankou w, se ou menm k al montre chat la k fè yo jete l. M di non, yo t ap toujou jwenn li, paske se chèche yo t ap chèche bèt nan machin nan, yo t ap toujou jete l. Epi kisa m fè? M pwomèt li, m di l, m ap chache yon ti chat pou li, pou m voye pou li Mafran. Mwen menm ankò m desann machin nan, m al ede l pran machin pou l al lakay li. M peye machin pou li pou l al lakay li. Epi, pa t gen afè telefòn alepòk. M ba l yon ti lajan met nan pòch li, jis pou l te ka konsole pou l achte yon lòt chat. Pou m ka montre nou, sipèstisyon an, sipèstisyon an, lè l nan tèt ou, ou pa gen anyen ou ka fè. Lè m pale w konsa, ou ka pa konprann gen anpil bagay moun yo di, a madanm Douche pa konn sa l ap di. Paske li di se sipèstisyon oubyen se ilizyon. Machin sa a ki rele Sen Jan Batis la, depi lè sa a, chak fwa yon moun monte nan machin sa a, yo gade si yo pa pote bèt. Vwala kounye a, kiyès ki pral fè yon timoun pase ak yon chyen? Madam Douche. Yon semèn aprè, gen yon timoun ki ta pral vwayaje, yo ranje kò yo pou yo jete chyen an. Yo di l li p ap ka vwayaje ak chyen an, e l pa t gen moun avèk li pou vwayaje avèk li. Epi se mwen ki te la, li pral Mafran, epi m fè yon konbinezon, m fè yon konbinezon avèk chyen an pou ti gason an ka al avèk chyen an. Yon timoun piti, li te ka nan 8 an, men yo voye l pou l al Mafran, y ap vin chèche l. Èske w konnen m pran chyen an, m fè yon lòt bagay avèk li, m pa kite travayè yo wè l, epi fè kòmsi y al jete chyen an, yo kite l bò lido, epi mwen menm ankò m al chèche chyen an, m pote l bay timoun nan, m di l pa kriye, m ap fè l vwayaje ak chyen an. Èske w konnen m fè l vwayaje avèk chyen an lè l rive, e jis lè l rive Jeremi m ba l chyen an? Sa vle di ke yo te di se zannimo k konn fè machin yo pa mache. Nou te fè jete chat. Vwala m fè vwayaje avèk yon chyen, epi machin nan pa janm gen pwoblèm. Nan menm machin nan. Sa vle di ke ou menm k ap tande m la jodi a, fò w pa aprann kouri pou fèy kòlèt a danm. Fò w pa kite fèy kòlèt a danm fè w pè. Pa kite pye bwa kongo k fèk ap leve fè w pè. Ou konprann? Lè yo di w ke se tèl bagay, ou te wè tèl bagay, se yon moun ou te wè a. Ya, se yon moun ou te wè a, men sipèstisyon an tèlman fò lakay nou, nou pa ka kontwole sèvo nou, sa fè nou pè tout tan. Rete chita la, paske m tande w ap plenyen pou bagay k ap monte ann Ayiti, pou lwil ou pa ka achte. Chita la, m pral aprann ou kòman pou fè lwil pa w. Nou tèlman denatire, nou pa gen tan pou n panse. Nou pa gen tan pou n reflechi, nou te konn rezone, nou pa kapab ankò paske nou chita, nou lage tout responsablite nou. sou do yon grenn moun, epi nou pa vle fè sèvo nou travay ankò ditou, se pa t konsa Ayiti te ye. Chita la avèk mwen, m ap retounen vin esplike w, lè w bezwen fè lwil lakay ou, kijan pou fè lwil pou manje. Ret la, m ap tounen. Mwen menm se timoun andeyò. Timoun andeyò lakay nou, nou soti, m di w si w pa vle m lavil la, m pral andeyò. M pa gen pwoblèm, m gon bann moun andeyò ki byen renmen m. E yo tèlman renmen m andeyò, m kwè lè m rive andeyò, y ap gentan fè nat met la pou mwen pou m dòmi. Yo konnen m ap anvi dòmi sou nat, m pa gen pwoblèm pou m dòmi sou nat, m pa gen pwoblèm pou m dòmi sou atè miyò, m pa gen pwoblèm pou m dòmi sou kat pikèt, m pa gen pwoblèm pou m dòmi sou yon fèy bannann. Afèk regade w ou menm ki se moun lavil ki pa ka adapte ak andeyò. Mwen menm m se timoun ki leve andeyò, m pa nwi. Lakay manman m, lè lwil doliv te kòmanse chè, te gen yon lwil ki te rele soya. Lè soya a vin chè, lakay manman m, li te konn fè lwil pa l. M pral ba w resèt la kòman pou fè lwil pa w. Manman m pran kokoye, e pa kokoye sèch non, li pran kokoye ki mi, li graje kokoye li. Lè l fin graje kokoye a, li lave kokoye a. Lè l fin lave l avèk dlo, li pran premye ji a. Li pa lave l avèk anpil dlo non, li pran premye ji kokoye a, dezyèm ji kokoye a, sa depan kantite lwil ou vle fè a. Sa depan kantite kokoye ou ka graje tou, pase graje a gen anpil, gen graje dwèt ladan l, gen fatige ladan l tou. Tankou w ap graje, w ap manje tèt la yo. Sa se afè pa nou andeyò. Epi lè l fin koule kokoye sa, li mete l bouyi avèk yon ti sèl fen. Lè l fin mete l bouyi ak yon ti sèl fen, gen defwa m wè l pran yon dan lay, li lage ladan l, li bouyi kokoye sa, dlo kokoye a. Tank dlo kokoye sa fin bouyi, li fin seche, li ba w yon lwil. Lwil sa tèlman gou, ou ka manje l avèk nenpòt ki bagay. Lè w fin retire lwil ki nan kokoye sa, lè l fin, ou pa mete l avèk gwo dife lè fin pou l boule pou pa gentan tire lwil la non. Ou kite l bouyi nan gou jan l ap bouyi a pou l ka ba w lwil la. Lè l fin ba w lwil la kounye a la, ma a ki rete anba l la, ou ka mete l nan pen, ou ka manje l avèk bannann, ou ka manje l ak patat ak zaboka. Ma sa a ki rete anba l la, se tankou yon fwomaj li ye, li gen bon gou. M ap fèmen je m la pou m gade manman m k ap bouyi yon fig kouyak. Ou konn sa k rele fig kouyak? Kale medyat. Sa k rele kale medyat la? E pa sa yo mete mi an non. Lòt yo manje vèt la. Lè w fin fè lwil sa, ou retire lwil la, ma a, ou manje yon teyat, ou rache de grenn echalòt, ou mete anba l, epi w manje ma a. Ou jwenn yon piman zwazo ak yon bout zòrèy si w foure ladan l, lè w tande sa, ou endepandan. Ou lib! Sa k fè w lib? Paske sa w ap manje a, se ou menm ki fè l avèk men w. Sispann plenyen pou bagay yo pa voye ba ou. Rekòmanse itilize bagay lakay nou pou nou ka gen libète n ap chache a. Toutotan ke w ap plenyen dèske yo pa voye lwil, galon lwil vann 100 dola, galon lwil vann 100 dola, gen plizyè bagay ou ka fè lwil pa w. Ou ka fè lwil avèk pistach. Pistach la se menm pwosès la. Moulen pistach ou, mete l bouyi, kite l fonn, l ap ba w yon bèl lwil. Ou pa konn fon manba lè fin ou gade w wè lwil la monte anlè, monte anlè l? Ebyen lwil sa a li fè a, ou ka fè manje avè l. Jodi a ou tèlman byen, ou tèlman byen, ou ka rache kokoye w. Si w vle fè lwil la bò isi, ou ka fè l tou wi. Ou rache kokoye w, blende w, men lakay nou se yon graj. Graj la se yon moso tòl, yo fè yon pil ti tou ladan l, si w pa konnen, pou graje kokoye a. Lè konsa dwèt ou fin graje. E konsa l te ye. Lavi nou pa t fasil, lavi timoun sa yo pa t fasil, men syans lan, se te nou menm. Paske si w vin gen blendè pou yo blende kokoye a, se paske te gen yon moun ki te itilize graj la pou l te graje kokoye a. Ou modifye sa l te fè a, men w pa chanje anyen. Se menm pwosès yo, tou senpleman w ajoute, ou fè l vin pi fasil. Men pa met nan tèt ou, se ou menm ki mèt syans lan. Syans lan gen yon orijin. Anvan w te genyen l, te gen yon lòt moun ki te trase l, mete l la pou ou. M pral ba w yon lòt resèt jodi a pou moun ki renmen fè kremas. Kremas sa e kremas andeyò. M konn fè kremas 3 fason. Ou fè kremas timoun andeyò kay manman m, m fè kremas nan lekòl mawotyèn, nan lekòl riral, m fè kremas nan leson koup kote ke n al aprann bagay nan liv kounye a. Premye kremas sa, rete la, m pral di w kòman m konn wè manman m fè l. Sa se resèt pa manman m, se pa resèt lòt moun. M pral ba w resèt pa manman m lan avan, lòt semèn, si w vle rete. M pral montre w fè diri ak lalo, pou w ka konn fè manje lakay ou, pou manje manje lakay ou. M pral montre w fè yon bann lòt bagay, rete sou show a, abòne avèk Madam Douje pou m fè w retounen nan kilti, nan sa w te konn fè lakay ou pou pa gen pwoblèm pou w rive andeyò, pou w viv nenpòt kote avèk nenpòt sa w jwenn nan, pou w aprann bay tèt ou yon lòt oryantasyon, sispann gade sou sa zòt ap voye, se sa k fè n ap plenyen konsa. Tout bagay yo te la nou te konn sèvi avè yo, kounye a yo retire nou lan sa n te konn sèvi natirèlman, yo fè n ap achte, kounye a si nou pa gen lajan, nou pa ka fonksyone. Rete la n ap tounen pou kremas la. Vwala, rale plim ou, rale kaye w, kounye a nou pral ba w resèt pou fè yon kremas andeyò. Kremas andeyò a, an nou retire tout bagay ki nan tèt ou yo, sa ou genyen ki sou etajè lan depanè yo, ann kite yo la pou le moman. Ann kite sa k lan depanè yo la pou yon ti tan. Ann al andeyò. Kisa w bezwen andeyò pou fè kremas ou a? W ap fè l avèk lèt bèf. Ou pral fè l avèk lèt bèf, w ap fè l avèk siwo myèl, si w pa jwenn sik krèm, si w pa jwenn sik tou, w ap fè l ak siwo myèl, ranplase sik ou pa jwenn nan avèk siwo myèl oubyen rete sou cho a pou m esplike w kòman pou fè sik pa w. Ou ka fè sik pa w la pou tèt pa w avèk menm kann ki nan lakou lakay ou a. Manman m te konn fè sik pa l, li fè siwo pa l. Si w vle se sa a pou m ta ba ou anvan, si w vle m ap ba ou l anvan. Kijan manman m te konn fè sik? Manman m fè sik li, li te gen kann ki te rele kann pewoji. Kann pewoji a se yon kann blan. Li pa sanble avèk kann towo a. Kann towo a se yon kann wouj, kann Dayiti a se yon kann ki nyanse, epi li menm li rele kann pewoji. Kann pewoji a kisa l fè? Li bat kann nan. Lè l fin bat kann nan, li tòde l, li pran dlo kann nan, li mete l bouyi. Lè l fin mete l bouyi avèk yon ti sèl fen, tou piti, li met kanèl ladan l, nan nivo l bezwen l pou l siwo a, kou l vin likid ase, li kite l siwo. Si l pa vle kite l siwo, li tann li sèch nèt. Lè l fin seche, li ba w yon sik krèm. Li pa gen anyen ladan l, se aprann konnen kòman pou w itilize sa w gen lakay ou. E kou sak sik la wi, sa l te ye? Li pa anyen, sèlman ou gen kann nan deja. Si w gen kann nan deja, m pa wè si w ap plede plenyen, o sik la monte, o pa gen siwo, pa gen, ou ka fè sa w gen pou fè, pou pa depan de moun. Depi w se timoun andeyò, ou ka itilize tou sa k sou chemen w pou bay tèt ou sèvis. Oke, kounye a n t ap pale de kremas la, ou gen sik, ou gen kanèl, ou gen miskad, ou gen zès sitwon, ou gen ji sitwon, ou gen kleren, epi kokoye. Jodi a la, si se lavil la w ye, ou ka annik achte 2 bwat kokoye tou plen, ou vide l nan yon blendè, ou met tout bagay ladan l, ba w kremas. Sa depan jan w vle l. Men, timoun andeyò a, li gen pou l graje kokoye a. Pa bliye kokoye sa, e pa kokoye sèch pou ye, se kokoye ki mi. Kokoye ki mi an, li bay plis rannman, e konsa yo di sa, yo bay plis rannman ke kokoye ki sèch la. Kokoye sèch la pa gen anpil ji, men kokoye ki mi an se li k pral ba w yon bon kremas. E pa sa k wòwòt la non, si l twò wòwòt tou kremas la ap glise. Li ant sèch e mi. Si w se timoun andeyò ou pa ka pa konn lè yon kokoye mi. Li gen lè l wole, gen lè l mi, Gen lè l sèch, gen lè l rèk, li wole, li rèk, li mi, epi l sèch. Kat transfòmasyon sa yo, yo chak gen travay pa yo ke yo ka fè. Kisa manman m fè? Lèt l ap itilize a ki se yon lèt bèf, se yon lèt fò ti bèf la gentan gen 3 mwa depi l ap tete pou lèt la ka rèk. Premye sa l fè, li mete lèt li bouyi, byen bouyi avèk sitwonèl, avèk fèy sitwon, avèk kanèl li, pou lèt li bouyi, pou l byen redui. Lè lèt la fin redui, byen redui, li mete l yon kote pou l frèt. La l kòmanse graje kokoye. Lè l fin graje kokoye li, kantite kokoye l ap graje a, li pa lave kokoye a avèk dlo. Se avèk kleren li lave kokoye a. Lè l fin lave kokoye l avèk kleren, epi ki sa k pase? Li ajoute kanèl li nan lèt li, li ajoute tout bagay li yo. Li pral melanje ji kokoye l la avèk lèt bèf la. Pou l ka pwès, ki sa l pral fè? Li fin mete zès sitwon an, kounye a l pral mete ji sitwon an pou l ka vin pwès, san l pa gen lèt Nestlé. Ji sitwon an pral ba l yon kremas ki pwès, se kòmsi li te gen yon Nestlé ladan l. Sikre lèt li byen sikre, epi l melanje l avèk dlo kokoye li. Lè l fin mete kanèl li, l graje miskad li, zès sitwon l, tout bagay li fin melanje ansanm, epi kounye a l pral mete ji sitwon an, epi l pral koule l. Lè l fin koule l kounye a l retire krèm lèt tout bagay, li ba w yon kremas natirèl san w pa gen anyen k soti lòt kote ladan l. Yo rele nou, yo rele m rafrechi memwa, si w vle, yo rele m Madam Douje. Sa n ap pale la se resèt timoun andeyò. Kisa nou di w? Yo rele nou timoun andeyò. Nou toujou ap pale di ke nou pa vle apresye. Mwen menm apresyasyon pa m yo tèlman rive lwen, tou sa w pa vle pale yo, e yo m pral pale. M di w sa deja, moun k ap pale a l rele Madam Douje, yon moun ki inik an son jan. Nou pale sa yo, s on fason pou n fè w konnen ke lavi timoun ki te andeyò yo pa t fasil. Lavi gran paran nou yo pa t fasil. E lè w wè yon moun mete yon divizyon ant moun andeyò avèk moun lavil, se paske edikasyon l lan se yon edikasyon pèpè. Sa yo ba li a, se sa k te soti kay mèt la yo, ki vin mete yon konplèks de siperyorite ant moun lavil avèk moun andeyò. Yo fè konnen, o se paske paran nou yo te twò rèd ki fè yo pa t peye yon goud edmi pou yo te fè yon batistè sitaden, ki fè nou te pran sa k te gratis la. Men peyizan pa t gen lajan. Peyizan pa t gen lajan, kote peyizan te jwenn lajan? Peyizan pa t konn gen lajan. Sa vle di ke si peyizan an li menm, li fè ti manje l, sa l fè a, se li menm, lè l fè ti kafe l, gwo mesye yo pran l nan men l pou granmesi. Lè l pote yon kakawo al peze, yo pran l nan men l pou granmesi. Ti kòb pa l la se mezi pou l al fè yon ti jaden oudonk pou l voye pitit li al pran yon ti pen lenstriksyon. M di ti devan tout ti bagay paske se konsa yo te leve nou, m p ap chanje langaj pou ankenn moun. E konsa l te ye. Jodi a, ou mèt ap pale bèl, sa pa fè m anyen ditou paske ak tout pale w ap pale bèl la, se lajan peyizan yo ki te voye w Pòtoprens. Jodi a, si w wont dèske papa w te konn kenbe yon ba nan pye l pou l t ap sèkle, pou l te pote de twa yanm pou ou pou w te manje pandan w te Kiskeya, se vi prive w. Mwen menm, m santi m trè fyè dèske m te soti nan mòn avèk moun nan mòn mwen yo ki t ap chaye manje sou tèt yo pwoteje m. Ou menm, si w santi w jennen dèske w te gen yon manman ki pa t kab, ki pa t pale je suis, ou diferansye manman pa w avèk manman k te rete kay moun lavil la yo ki vin byen, k ap vin pran pòz yo se sekwa, yo se di se se dat. Si w vle devalorize manman w pou manman sa yo ki te rete kay milat, jodi a tout byen milat rete pou yo, sa se vi prive w, e pa vi prive Madam Douje. Si w vle al gade vye papa pa w la pi ba pase papa moun ki te nan dechoukay, ki t ap ranmase byen tout moun ki vin rich jodi a, sa se vi prive w, e pa vi prive Madam Douje. Paske gen anpil moun, fòtin yo, richès yo, se swa yo te rete kay milat, oubyen yo te lan dechoukaj. Anpil ladan yo pa pase mizè fanmi w te pase. Fò yo di w sa. Se yon fè nòmal pou yo imilye w paske w te andeyò, ou pa t lan dechoukay, ou pa t lan kase kay, ni w pa t lan vòlè. Ou te lan plante manyòk, ou te lan plante yanm, ou te lan plante patat. Se sa w te ka fè, se li w te fè, ou dwe fyè. Manman w, se te yon machann li te ye, se li ki t ap aprann ou griye kakawo. O, yo fè lwil ak kakawo tou, gade m bliye. M a pote lwil kakawo a pou ou lòt semèn. Yo fè lwil ak kakawo tou. Enben, si manman w t ap griye kakawo pou l te pile l, pou l te moutre w fè lwil, ou fè chokola, ou te ka bouyi l, ou met lèt ou bwè. Enben, jodi a la fò w fyè, paske manje sa yo ke w transfòme lakay ou a, se yon syans moun lakay ou te etidye, se yon syantis moun lakay ou yo te ye tou, yo te trase egzanp lan pou gwo mesye yo al pran mete lan liv, pou yo modifye jodi a, pou yo devalorize w. Pa janm kite moun devalorize w pou sa k vin fèt la jodi a. Ou se yon syantis tradisyonèl. Sa m konnen kòm timoun andeyò, m kite andeyò a 13 an, sa m konnen kòm timoun andeyò, ou menm ki fèt lavil, si w pa al fè 6 an ap etidye damye, w ap pran anpil tan pou konn, pou fè sa m ka fè. W ap pran anpil tan e betize, w ap moute andeyò avèk liv ou a pou al bay moun andeyò disiplin pa w, pou al ba yo teyori, yo menm y ap mete w chita ap ba w pratik, lè yo fin ba w pratik y ap gad lalin nan y ap di w a kilè pou yo plante. Y ap gade lalin nan avèk lè l dekou oubyen lè l plèn lin oubyen lè l nouvèl lin, y ap konn kilè pou yo plante tout manje yo, y ap reyisi epi betize w ak yon liv lanmen w ou pa ka fè anyen. Ou konn sa oubyen ou pa konnen? Èske w konnen? Mwen m renmen nou anpil. M salye nou. M apresye kouray tout moun ki t ap desann nan Fanm Padre ansanm avèk nou. Lòt semèn n a rakonte premye avyon nou te monte l te, li te 25 dola. Li te 25 dola. Lè avyon vin monte, se tèt chaje. Lòt semèn, etandone ke m pa timoun lavil la, men kèk grenn moun te konnen yo, m a vin avè yo pou lavil la. M a vin di w konben tayè m te konn lavil la. M a vin di w konben koutiryè, prejije, moun ki te gen prejije yo, m a vin di w kiyès yo ye, k pa t koud pou nenpòt ki moun. M ap vin di w yo anndan lavil la. Oke? N ap vin di w gen tayè k pa koud pou pòv, gen tayè k pa koud pou malerèz, gen de koutiryè fanm ki pa koud pou malerèz. Non, yo pa koud pou malerèz. Se la diskriminasyon an ye anndan vil la, gon bann gwoup, gon bann ti gwoup moun ki konsa. Nou pral mete yo toutouni. Nou konn sa k bèl la, patizan pa m yo. Tout moun ou tande k ap di yo se moun lavil la yo souple. Jiska mentnan mezi ras yo tout andeyò wi. Tout ras yo, si w al jis Fon Kochon, w ap jwenn Fon Kochon kote yo te soti, byen lwen Lanmoulin kote yo soti a. Jis kote yo soti a. Ou pa ka mache pou al la non, yo sot jis Topino lan tèt Kastiyon. Jis anlè nèt wi, k ap trete w moun andeyò a. Ou menm ou fè inèdtan pou al lakay yo, yo menm yo, si yo pa jwenn bourik, lè yo fin desann machin, fò yo jwenn bourik pou y al lakay yo. Yo pa menm ka jwenn, machin pa rive lakay yo non. Mwen machin rive devan pòt kay mwen menm. Ou konprann? Machin nan rive devan pòt kay mwen, mwen menm m desann chak maten, m monte chak aprèmidi. Epi yo menm, betize yo pa fouti sot maten pou yo tounen lakay yo menm jou a non. Epi se yo k ap trete w timoun andeyò. Yo fin fè richès lavil la sou pretèks piske w pa t timoun andeyò, ou pa konn pase yo. M gon ti istwa m ta rakonte wi, men moun yo la. Lè w jwenn yo nan lari a, ou di yo, bonjou tant entèl! Pase yo gon ti non pase ke yo pa t vle lòt moun konnen. Enben, depi w jwenn yon grandèt, rantre lan fann janm li chita. Ou tande sa m di w? Depi w jwenn yon grandèt, rantre lan janm li chita pou l esplike w kiyès moun sa yo ki gen tout prejije sa yo Jeremi, kisa yo fè pou Jeremi. Moun sa yo ki te gen tout prejije sa k t ap di Jeremi se pou yo a, kisa yo fè pou Jeremi? Mande yo sa yo fè. Nou bat bravo pou ti mesye ki te sot andeyò yo ki vin aprann lavil la. Paske timoun andeyò depi yo sot andeyò se lekòl yo vini, yo pa vin nan fè bagay ki pa sa. Si yo vin chanje se kounye a. Men lontan, timoun ki fin fè sètifika k desann lavil la, e lekòl li vini, li vin aprann. E si l al nan inivèsite Pòtoprens, se aprann l al aprann tou, lè l tounen se li k jwe pi gwo wòl lavil la. Timoun ki fèt lavil yo, m ta renmen konn ki pòs yo. M ta renmen konn kisa yo okipe. Si m ta vle site pou m ta montre nou kantite timoun andeyò ki te sot andeyò, ki gwo sesi, ki gen non lavil la, n a fache avè m nèt. Moun ki di yo moun lavil la, kiyès yo ye ankò? M pa konnen yo. Franchman, m ap chèche yo. Tout chèche m chèche yo, m pa wè yo. Ebyen, nou menm ki se timoun andeyò, Pare nou, voye nou lavil, toujou sonje lè nou vini pou nou vin aprann. Lè nou vin aprann pou nou dezapwouve moun ki fèt Sentantwàn yo. Gon bann moun ki fèt Sentantwàn yo pa reyalize anyen. E pa tout non, genyen ki fè kèk ti bagay. Men majorite sa k gen prejije yo pa reyalize anyen, anyen, anyen. Majorite sa k te gen konplèks de siperyorite pa reyalize anyen nan Jeremi. Nou mèt kwè m. Nou mèt kwè nan sa m di a. E si nou ta vle, m p ap fè twòp dilatwa, men si nou ta vle al gade pou wè, fè yon ti rafrechi memwa pou wè, gade tout kay ki soti depi devan Teleko a rive jis kote nan tèt mòn Kanova, kiyès ki te ret ladan yo, epi soti bò sinema a, desann jis nan tèt nan kòn fè Makandal, kiyès ki te ret ladan yo, retounen desann devan kafou Teleko a, desann anba bò kot KHK a, w a wè kiyès ki te ret ladan yo, retounen ankò monte Lasous, ale bò Eveche, bò sèk katolik oubyen fwaye kiltirèl, pou gade kiyès ki te ret ladan yo. Menm si w pa timoun lavil la, gade tout kay sa yo, mande kiyès ki te ret ladan yo. Mande kiyès ki te la. Fò w enfòme. Fòk ou enfòme paske w se timoun ayè, ou pa konn sa k ap pase, men fò w enfòme. Ha, zanmi yo ap voye nouvèl. Mèsi anpil. Jodi a la, nou fè ti pale sa konsa pou n fè w apresye sa k te genyen. Anpil moun ap kritike, di X pa t fè, Y pa fè, Z pa fè, pèsonn pa fè, e ou menm kisa w te fè? Bon, m ap gade anpil moun di yo se moun Jeremi, depi syèk m te konnen an, Jeremi te gen yon pwoblèm, pa t gen kote, lè yon moun gen moun ki tere pou y ale salye moun nan. Se yon majistra ki te rele Moris Tadgren ki te fè yon ti sèvis de desè bò simityè a. Vin gen gwo fwaye kiltirèl kounye a, men se sèl li ki te fè ti fwaye, ti sèvis de desè a. Kisa k janm fèt ankò? Kote? Kote pitit Jeremi yo ki di yo soti lwen? Lè w ale lòt kou al etidye, sa w pot tounen? Ou pote krab mazòrèy? Mwen menm si m pase pa Tozya, m ap rive lakay mwen nan 40 minit. Pou m soti lavil la, pou m pase Bòd, m antre Tozya, m lage kò m Bèlè, m ap rive lakay mwen nan 40 minit. Si m pase pa nimewo 2, m ap fè inèdtan apye pou m rive lakay mwen. Ou menm di m ki kote w soti. E komin pa m lan, e komin de Jeremi li ye, lè w di m pa sot Jeremi, di m kote w soti. Kote w soti? Kiyès ki ou menm la? Pale m de ou tou. M ta renmen konnen kiyès ki fanmi w lavil la. Kiyès ou te konnen? Kiyès ou te konnen lavil la? Sèl legliz ou te konnen oubyen kiyès ou te konnen? Vrèman? Gade zanmi pa m yo, m di nou mèsi anpil dèske nou toujou sipòte cho m yo. Mèsi anpil. Jodi a nou p ap rete. Sa k fè nou p ap rete paske se rès apresyasyon an nou te vle vin pale. Nou te vle pote lwil pou ou. Nou tande gen yon pwoblèm lwil lavil la. Nou te vle vin montre w si w gen kokoye ou ka fè lwil ou. Si w gen pistach ou ka fè lwil ou. Si w gen kakawo ou ka fè lwil ou tou. Paske tout lwil sa yo, w ap tiye tèt ou pou al manje lòt lwil la, ou ka manje lwil sa yo tou. Yo p ap fè w anyen, il sifi ke w konn kòman pou w mezire yo, pou w itilize yo. M swete ke tout moun ki t ap tande m jodi a yo te kontan ti moman sa ke m pase a. Paske m pa vle kite nou san m pa di anyen. Anpil fwa, m konn santi m tris, m pa ka pale. Men kou m sonje m gon gwoup moun pou m vin ankouraje, e pa pwoblèm m gen avèk moun lavil yo non. Mwen m gon pil timoun lavil la. M pa ka gen pwoblèm ak moun lavil, men gon bann moun ki gen twòp prejije, ki toujou konprann ke fòk yo mete yon diferans ant moun ki te soti deyò a avèk moun ki te fèt lavil la. Diferans lan, li la paske w fèt Sentantwàn, ou batize Sen Lwi sèt, men ou se imen, pa gen twò gran choz, fò sa yo fini lan sèvo w. Ou konprann? Fò yo fini lè moun nan sot andeyò pou l vin lavil la, pou yo ba l menm respè avèk. E sa m vle tout moun konnen. Lè ou menm ou te leve ou jwenn paran w te kite byen pou ou lavil la, pa met nan tèt ou se konsa l te rete, li te konn moute tèt kamyon pou l al jis Kastiyon pou l te kite byen pou ou. Li te konn ap kraze tèt li pou l te kite yon demen pou ou pou yo pa mete w deyò lavil la. Fò n apresye granmoun sa yo, pèsonaj sa yo ki t ap tiye tèt yo, jan yo t ap tiye tèt yo a fò n apresye yo. E sa sèlman m vle w fè wi. Lè w fin fè sa, kounye a w pral bay moun ki te konn sot pot manje, piman bouk, fèy, kounye a menm fèy la e la andeyò l soti, yo pot fèy vin vann ou, yo pote ze pou ou, yo pot djondjon, yo pote grenadin, kowosòl la, tout bagay yo se andeyò yo soti, epi kisa l ye, kiyès w ap meprize? Yo menm. Kiyès w ap devalorize? Yo menm. Mwen menm ak, e nan pikwa m m kwè. Ou kwè nan plim ou? Mwen m kwè nan pikwa m, m kwè nan manchèt mwen, epi m kwè nan dlo, m kwè nan plant mwen, m kwè nan bout manyòk mwen. Epi that's it, ok? M pral gade mwen menm avèk ou, kiyès k ap viv pi byen. Moun andeyò nou yo, piga nou janm kite andeyò pou n vin abite lavil san nou pa gen yon objektif. Rete lakay nou, plante tè nou paske moun lavil yo e sou do nou yo ye. E nou ki elve poul pot pou yo, e nou ki gen kochon, e nou menm ki gen kabrit, e nou ki gen bèf, nou gen manyòk. Nou konn lè lalin nan bon pou n plante. Pa okipe moun k ap vin devalorize nou. M konnen nou gen anpil ki pa gen batistè. Mesye le prezidan, jwèt pou ou, jwèt pou ou. Nou salye tout moun apremidi an. Nou di tout moun mèsi ki abòne avèk nou. Nou di tout moun mèsi ki pataje mesaj nou pou nou. Fyè de tèt ou. Kwè nan tèt ou. Pa janm kite moun devye w. Pa kite moun di w ke w pa kapab. Pa kite moun di w ke w pa gen valè. Bay tèt ou valè, bay paran w ki te ba w konesans yo valè. Menm si yo mouri, onore yo. Paske se yo menm ki fè w ka pale jodi an. Pinga w janm bese moun lakay ou poutèt ankenn lòt moun ou wè ki rich, paske w pa konn kisa moun nan fè. Èske w konn nan ki zak li ye k fè l rich? Ou konn kisa l te fè? Ou konn konbyen bote l t ap bote lan dechoukaj? M salye nou wi. Moun ki t ap fè sa yo rele l madam lan. Epi show a rele rafrechi memwa. Pa bliye pou like chak lè m lage yon videyo pou w ka jwenn li. Lè m ap manje yon patat pou w ka wè l. Ou mèt tann wi. E videyo ou bezwen, ou mèt tann. Ou poko bezwen wè m kounye a. Lè pou w wè m lan m ap fè w wè m ret la. Rete avèk mwen, abòne avèk mwen, ankouraje lòt moun vin tande m. Lè w ap tande yon moun ki negatif, al tande Madam Douje. Mete sou play all. Depi w al ladan l play all, play tout. Ou konprann? Mete l sou abòne epi klike sou abòne epi klike sou like, peze klòch la epi ban m yon like epi chak lè m lage yon bagay, al tande m! Paske m se yon sewòm ki antre nan kò w k ap ba w espwa, k ap ede w viv pou 2 jou pandan w ap viv la. Paske moun k ap devalorize w la, li pa itil ou anyen. Moun k ap kraze lespri w la, li pa itil ou anyen. E pa paske w pa fini, paske w pa t fini, paske w pa t dis ou pa t dat, poutèt sa, pou w ap santi w ba. Ou pa piti ditou, ou gen anpil bagay ou ka fè. Epi eseye ankò. M salye nou tout.